fò m mete m nan pozisyon pou pèp la beni pou m beni tou. Depi nou gen kòb, m gen kòb tou. M pral tèmine, chak moun ki la fè yon jan ban m yon 100 goud. Kraze. Avanse, fè rapid. Nou dwe m sa. Avanse, fè, gade, fè vit. E de chantè pale. Ou fèmen w fre nan valiz la, ou fèmen w fre nan valiz la, poze. Dat misyonè vin pran mwen, dat misyonè vin, moun vin pran mwen, ban m yon 100 goud, ban m yon lamen, ban m yon 100 goud, ban m yon 100 goud pou ale. M pral voye w ale, al nan plas ou a. Fin ban m, fin ban m 100 goud epi al nan plas ou a. Fin ban mwen, nou dwe m sa wi. Nou dwe m sa, men si m pa priye pou nou pou n genyen pou n pote vini, kòman m ap fè genyen? E tout moun ki dwe m 100 goud la, tout moun nèt wi. Konsa, tan yo renmen m. Nou pa di m je t'aime jodi a non. Eske nou wè koze? Telefòn mwen se 43 22 08 48. Si gon moun ki anvi joure m, pa joure m anba live la, rele m pou joure m. Pase m pap ka di w sa m anvi di w anba live la. Dèyè nou panse m se kretyen, nou panse m pa konn joure tou. M pap vin joure w la. Men si w rele m sou telefòn mwen, n ap joure. Ah! Kòmsi w panse jouman se sèl pou ou, ta fèt pou pwotestan tou. Ah! Pa enkyete w, nou konn joure. Pwotestan k ap pran pòz bon lafwa, e kwa rive? Paske w pa abite bò lakay nou fè w pa konnen. Epi yo koke yo mètdam. M wè nou pran pwotestan pou moun k ap viv nan syèl. Nou pran pwotestan pou zanj. Nou te janm tande yo di m se yon zanj m ye? Ou panse ou nan tèt nou panse se yon zanj m ye? M pa gwo nèg, m p ap ka goumen avè w. M p ap ka al batay avè w. Men si w joure m ka joure w tou. Kot sa k pase? Bon m p ap joure w, m p ap joure w avan. M pa gen dwa pou m joure w tou. M pa gen dwa pou m di w mo deplase. Men si w di m youn, m ka di w youn tou. M pa oblije priye pou ou. Eske nou wè koze? Nou pran tout pwotestan pou zanj. Nou pa anmède kò nou paske nou se kretyen. Nou pa ipokrit. Mwen menm m pa nèg ki ipokrit. Ou konprann mwen? Si w ban m yon kou, m gen nèg avè m k ap remèt ou kou a men m pa gwo nèg, m p ap ka remèt ou l. Men m gen moun avè m k ap remèt ou l. Men si w joure m, m pa bezwen moun joure w mwen. M joure w tou. Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Dèyè Ayiti n ap viv. Nou ka chwazi pran yon liy. Nou pa pral di yon moun betiz. Nou pa pral joure avè w, nou pa pral goumen avè w, men pa panse si w joure n pa ka joure tou. Nou ka pa chwazi joure, men nou konn joure tou. Moun ki di m vin priye pou w Kanaran an, mechan w mechan. Ou pa vle wè m, m konnen n pa vle wè m. Moun, gon mirak ki posib nan vi w jodi a. Men fè atansyon, Letènèl pral mete yon moun sou chemen w. Men fò w kite tout moun ou genyen nan vi w. W ap fè sa, w ap kite tout moun ou genyen yo. W ap fè sa, madanm, w ap kite yo. Ebyen se rezon sa fè w pa janm jwenn yon moun ret avè w ki gen pye lejè. Eske nou wè koze? M gen 5 jèn fi la nou pase twòp moun nan vi nou. E gen youn ladan yo ki pa ka konte konbyen gason li pase deja. Li pa ka konte. Menm lè li ta pran yon kalkilatris, li pa ka konte. Tèlman li pase moun. Oh gad lavi. Demwazèl ki ansent lan ou pral soufri anpil ou pral kriye tou. Paske ou pa tann lèw pou gwòs menm. Nou jis tande gwòs. Nal gwòs. Gon dam ki vin la tout rèv li se wèl gon bebe. E lè w pa twò lèd ou pa gen pitit ou gen mari sa gen moun ki di w milèt. Atè moun ki konnen l pa twò lèd ki gen mari a l ka vanse. Bal wè si ou konsyan ou pa twò lèd vin non. Wouj ou wouj ou men ou pa bèl vre non. E de chantè pale. Gon dam la, mari w pa vle w vin nan jèn nan pou m pa di ke l gon dam sou kote w la avè l. Rezon k fè mari w pa vle vin nan jèn nan li pa vle pou m ap di pou m pa di w konsa dam ki sou kote l la lòt dam k ap vann menm kote avè w la ke l avè l tou. M p ap di sa. Vòlò e! E vòlò e! Fò m mete m nan pozisyon pou pèp la beni pou m beni tou. Depi nou gen kòb, m gen kòb tou. M pral tèmine chak moun ki la fè yon jan ban m yon 100 goud. Kraze. Avanse, fè rapid. Nou dwe m sa. Avanse, fè, gade, fè vit. Banm vit. Ou fèmen ou fre nan valiz la, ou fèmen ou fre nan valiz la, poze. Dap misyonè vin pran mwen, dap misyonè vin, moun vin pran mwen. Ban m 100 goud, ban m lame, ban m 100 goud, ban m 100 goud pou ale. M pral voye w al nan plas ou a. Fin ban m 100 goud epi al nan plas ou a. Fin ban m, nou dwe m sa wi. Nou dwe m sa. Men si m pa priye pou nou pou n genyen pou n pote vini, kòman m ap fè genyen? E tout moun ki dwe m 100 goud la, tout moun nèt wi. Tout moun nèt, ban m yon ti bagay. Tout moun nèt wi dwe. Sa sa fè, kote sa la, kote sa la. Sa, kote sa la pou y ap di m koupe Facebook la pou sa. Si w pa gen monnen, y ap chanje pou ou, y ap ba w monnen, y ap ba w monnen wi. Y ap ba w monnen, depi w ba li, y ap ba w monnen. Y ap ba w monnen. Ban mwen l m voye w ale, ban mwen l m voye w ale. Tout moun nèt legliz la. Kote sa la? Epi sa w tande a yo di w Mackenson nan gen dyab, li gen pwen, li pran kondisyon. Yo pa janm konn si se yon legliz ki renmen m konsa. Tan yo renmen m. Nou pa di m je t'aime jodi a non. Wè, wè, wè. E de chantè pale. M ap talè m ap pase wè timoun nan. Ou pa di m I love you non jodi a. Fò nou di m te quiero. Yon legliz ki damou m konsa. Ban m lanmen, ban m yon lanmen, ban m yon lanmen jèn jan. Depi w ban m, depi w ban m 100 goud la, ban m yon lanmen. Ay, men, sa se yon men beni, se yon men beni, se yon men beni k ap beni w la. Se yon men beni k ap touche w la. Epi moun ki pa gen 100 goud la, se yon 50 goud ou genyen, pa ret chita non, vin jwenn pas wi. Eske nou wè koze mesye? On bezwen mari w jwenn travay. Fò n ban m kòb wi. Fò ban m kòb wi. Tankou ou wè ou menm la, ou menm ou dwe m anpil kòb wi. Ou kilo ap peye? Depi l jwenn travay w ap peye m? Ay yon mwa la la w nan mari. Eske nou wè koze mesye? Gon dam, on jèn fi la ki gon nèg ki voye chache w nan pwogram Biden nan. Madanm nèg la wè tout mesaj ou konn ekri a nèg la. Ou pral jwe wòl kouzin li nan pwogram Biden, ou pral antre lakay li a antanke kouzin. E l ap tann ou. Yo pare pou ou. Oh, gad lavi. Gon jèn gason la yo pran ban nou, ou pa lèzòm. On jèn gason. Bon. Sa bon. Na sispann anmède kò nou. Ouh, les paroles sont beaucoup. Mwen di gon jèn fi la k ansent pou nèg ou ansent nan nèg a di e pa pou li. E nèg, ay, nèg ou bay li a vre e pa li k papa pitit la. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Ou pa t panse si e te pou yo? An e sa w renmen ou bay li, e pa sa k ansent ou an. Se sa k ansent ou an, e pa sa w renmen tande. E m pa konn si sitwayèn li te bay li a nan jèn nan la, ou wè se yon timoun li pa gen lespri. Reziye w avè l. Si l te gen lespri, li pa t ap fè sa. On bebe 16 ans. Si l te gen bon lespri, èske e ou l ta pral bay li? Ou wè e renmen l renmen w ki fè l ba ou l. Pa fò w! Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Ou wè si l te gen nanm li pa t ap fè sa. Ou panse li te pral fè gwo sa ak sou sa si l te gen lespri? E pa paske w inosan k fè w fè sa? Wè, wala. Epi yo koke yo mèt dam. Gon dam la ki gon mesye, mesye achte on kay mete w. Men tou pre w la gon zanmi w, on bon moun bò lakay ou k pran nèg sa ki soti pou l touye w pou nèg la. Ben ni fi k pran nèg la ni ou nou tou de nan vèy de nwi an. Kounye a wè tou de ap chache jistis wi. Sa k pran nèg la di l pa t voye rele nèg la. Sa yo pran nèg la di konsa li menm fòl fè fi a kite nèg la bon m pa konn sa pou m non pwofesi m pote a men mèt li wi se li nèg la achte chanm kay la pou li a lòt fanm nan pral kòman matant ou a rele ankò Roslaline li la wi li avè de la aswè a li fè pitit avèw 2 pitit epi lòt la vini li pranl mwen manman lòt manman lòt la. Li la ak tout manman l tou, manman an di konsa l ap touye w kanmenm pou nèg sa. Manman an la tou. Li di manman an di konsa li pou l fè w kite kay sa la depeyize. Pou w pa konn si kay la la. Manman an. Madan, granmoun nan la wi. Li nan vèy de nwi an la.